konprann. Sa k ap fèt, kòman nou ye, n ap boule, Ayisyen, lajenès, granmoun tankou timoun, ay sou Mas nan Jan, abòne, like, kòmante, ou menm jere, sa pou moun yo fè. Te ka pote m sekou vrèman wi la. Woy! Wo! Sa k ap fèt la menm? Ah, ou konnen gras Bondye nou poze. Ah, m wè w chita la ap, ayayay. M wè w chita la ap viv bagay sa yo. Yon ti pale m te bezwen fè ansanm avè w wi. Bon, pa gen pwoblèm non freo. Mwen la wi. Ou konnen pou afè bagay kay la, bon. Nou te kanpe w nan travay, bon men mwen menm la, yo vin kanpe m nan travay tou, mwa kay la pral rive. E fòk nou kapab jwenn kòb pou n peye kay lan, m te vin fè yon ti pale ansanm avè w, m pa konn kòman n ap jere sa, kòman n ka fè sa. Bon, m panse Bondye ap montre m jan pou m fè, pou m peye, pou m jwenn pati pa m nan pou m ba ou. E m panse Bondye p ap kite nou wont. M ap fè yon pa, Bondye ap montre m jan pou m fè pou n peye kay la kanmenm. Bon, m pa konprann non, si toutfwa ke pou m kapab jwenn kòb pou m peye kay la, fò m travay, bon, si kounye a ou menm ou p ap travay, men mwen menm yo vin kanpe m nan travay, e fò m ka jwenn kòb pou m peye kay la. Bon, ou konnen, m gon ti dam m alèz ansanm avè l, e a chak fwa ke m ansanm avè manzè m konn ap pale ansanm avè l, li toujou ap pale m de ou menm, kòman lakous yo, bagay sa yo, bon, kòman sa te ka rete si toutfwa ke m ta pale ansanm avè manzè, m te ka wè Bon, m pa konnen nan ki sans li apresye m tou, kòm m se yon sèvitè Bondye. E non sèlman m sèvitè, men m se yon aktè tou. N ap jwe, n ap prepare yon feyiton pou n lage la vrèman. M pa gen pwoblèm avèk li. Si ta renmen patisipe nan feyiton an oubyen li ta renmen kèk konsèy nan men mwen, e kòm yon sèvitè de Dye, m p ap gen pwoblèm sa a. Ou konprann? Bon, m ta swete ke ou pa fè m wont. M pral, m ap rive deyè a la, m pral gade si m wè lakay li, m pral eseye pale ansanm avè l, m pral wè sa l ap di m. Enben, freo, pa gen pwoblèm, mwen menm la, m ap fè yon ti etid la, ou konnen. Pa gen pwoblèm. E m kite w la, m ap rive, m pral gade m wè si m jwenn li lakay li an. Dakò, freo. M ap vini. Dakò, bòn chans. Ok. Misye di m la, li pa vin antrave m avèk bagay fi la non. Ou wè live la vin di w sa la, dayè ou pa gen kòb pou peye kay, men m konnen Bondye ap montre m jan pou m peye kay la, men misye p ap ka antrave m. Bondye konn tout bagay. Wow! Wow! Salut! Salut madame. Ka chita, kay pou ou, ka alèz. Merci. Bon, ay. Freo, m te pale ansanm avè w deja, ou konnen kòman tout bagay ye, bagay sa yo. Bon, ap vini, m kite nou la, m ap fè yon vire. Non, freo, ou pa ka vire konsa. Dakò. Oh, madam, eskize m. Kòman sa? M ap pran pawòl avèk freo. Ou ka ban m yon ti chans? Si toutfwa ke m gentan pale ansanm avè w deja ou m esplike w kòman tout bagay ye, ou ka rilaks ou ansanm avèk demwazèl la, m te gentan pale ansanm avè w deja. Non, non freo, bagay pa konsa. Lè w se yon sèvitè Bondye, gon jan pou w ye. Men m ka konprann ou, bon, mwa kay la pral rive, m pa nan travay, ou pa nan travay, donk m pa t menm bezwen ap pale sa devan ti dam nan, si toutfwa ke m te gentan pale ansanm avè w deja, ou ka rilaks ou ansanm avè l, m pa wè pou Sa pa pwoblèm, li ka deplase, sa pa pwoblèm. Cheri, talè dakò? Mwen menm se yon sèvitè Bondye m ye. E m panse ke m ka pa gen kòb pou n peye kay la, jan misye di w la, men m pa panse ke m pral vin desepte w. Men m gen kòb la, m ap peye l pou nou. Ou ka gen kòb, se vre. Men vi m ak kòb ou an, li pa menm bagay. Se menm sa m ap pale w, li ka ede nou pou n peye kay la, ou ka rilaks ou ansanm avè l. Freo, m pa di l pa ka ede nou non, men fòk gon kondisyon pou fèt. Li pa ka m pa di w non, men fòk gon kondisyon freo. Wi, ou ka eseye chita pale ansanm avè l pou wè kisa l ap di w, bagay sa yo. Jan demwazèl la kanpe la freo m pa gen anyen m pral di l. Mwen m se yon sèvitè Bondye m ye. Ou ka rilaks ou ansanm avè l. Pou la premyè fwa m wè l, pou la premyè fwa l wè m. Li pa ka kouri sou mwen konsa freo, fòk gen respè pou mwen. Bon, si tout fwa ke bon, pa gen pale anpil. Si m pale ansanm avè w ke m pa nan travay ou pa nan travay, E m gentan pale ansanm avè w kòman tout bagay ye, se li menm, se sèl li menm ki ka ede nou pou n peye kay la. M pap ka fè anyen pou ou, w ap oblije kite kay la, m pap ka fè anyen pou ou. Kite kay la freo? Oh, se sèl solisyon sa. Bon, si toutfwa ke m pale ansanm avè w, Jay, m kwè w di w te pale ansanm avè l deja. Wi, m pale ansanm avè l deja, wè. Bon, konnen m pa gen okenn kote pou m ale pou m kite kay la freo. M pa gen moun isi a. Bon, m pap ka fè anyen pou ou, sèl solisyon sa, m ap Kot malèt ou an, kot ou te mete valiz ou an, ba mwen, kisa w te. La ou konnen mwen ke isi a m pa gen frè, m pa gen sè, m pa gen zanmi. M gen sèl ou menm kòm fanmi mwen. M pap ka fè anyen pou ou, w ap oblije kite kay la pou mwen, paske se sèl fason sa ki te ka ede nou pou nou te kapab peye kay la. Bon, imajine ou, m pap ka dòmi nan lari a, ou pap ka dòmi nan lari a. Si toutfwa ke m pale ansanm avèk demwazèl la, apèn nou pou nou kapab. Madam, mèsi. M pap ka fè anyen pou ou, baz. Ou chwazi mete m deyò freo. Se sèl fason sa w ap kite kay la menn. M pa gen pèsòn isi, ou chwazi mete m deyò. Ayayay, m pap ka fè anyen pou ou. Bon, si toutfwa ke avan ke m vin avè demwazèl la, m pale ansanm avè w, ke m esplike w ke m pa nan travay e ou menm ou te gentan ka pou nan travay, sèl fason sa k te ka ede nou pou nou te ka peye kay la, ou pa ka, bon, pa gen pil pale anpil m pral fè ansanm avè w. Ale di w mete m deyò. W ap oblije kite kay la. Bondye ap mete m, ap ban m yon kote pou m rete freo. Mèsi anpil. Bondye pap kite m dòmi nan lari a. Ebyen, si toutfwa ke m pale ansanm avè w, ah, sorry bro. Ou wè malgre m pale ansanm avè l, l ap fè bèy. Si toutfwa ke ou ka rilaks ou. Pale ansanm avè w demwazèl si ti chita. Kòman sa wont sa w fè m resevwa la, ou fè m vini la pou w fin pale ansanm avè l m mèt vini, epi wont sa w fè m resevwa devan l la. Bon, m ka konprann ou, si toutfwa ke ou wè kòman m pale ansanm avè l, li pa asèpte, bon, si toutfwa ke misye pa asèpte, ou menm kòman w te ka.